te fèmen sant lan. Ou te kolabore, tande, nan reyinyon avèk nou. Men atmosfè ke nou jwenn la, ou pa travay pou nou gen lapè pou nou fè. Nou, wi, se ou. Wi, se ou. Pèsonn pa ta ka rantre la, se pa ou. Men. Gen timoun ki la ki pa gen manman, yo pa gen papa, se tout moun ki la, yo touye tout moun ki la. Alò, pastè Mongerard, jodi a nou remake byennèt sosyal e BPM ansanm avèk lapolis debake nan espas òfelina sa. Di nou non, kisa bagay la ye e pou ki rezon yo debake jodi a? Mwen salye chak moun ki la, m salye laprès pale, ekri e televize ki ban nou chans pou nou kapab pale avèk kominote ayisyèn nan, menm aletranje, via sa k ap pase lan sant debèjeman Bon Bèje de Darivaje. Donk, BPM, lapolis e IBES debake nan sant la te san ke pou yo fèmen l. Men, yo pa vin avèk okenn motif, nou pa konn pou ki rezon. Yo te mande pou paran yo vini. M fè tout paran vini pou yo kapab reklame chak timoun ki enpati sant lan paske y ap fèmen. Men lefètke paran yo poze kesyon, rezon dèt fè sant la fè yo pa ka reponn, sa vin fè yon kakofoni, pale anpil, jiskaske BPM, lapolis e lajistis, afè e byennèt sosyal oblije deplase. Sa m lanse yon mesaj ba tout otorite jidisyè, tout otorite ki nan depatman an, pou m fè konnen ki sitiyasyon ke nou ye nan Darivaje, delege depatmantal la, komisè Richemond, yon sitiyasyon vrèman difisil e nou mande prezans yo tout lè fwa ke yo kapab san dèle paske m konnen yo se pè de fami, yon sitiyasyon vrèman difisil pou ta vin ban nou sipò yo paske aktyèlman la tout timoun yo prèske tonbe malad, endispoze a sa k ap fèt la, kon sa k ap fèt, mwen menm mwen bezwen leta ayisyen di yon bagay nan sa k ap pase nan Darivaje moman sa. E pastè, e si yo te vini pou te fèmen sant lan pastè, èske byennèt sosyal li menm aprè l te gen yon plan pou timoun sa yo? Bon, fèmen sant, leta ka fèmen yon sant jan l vle, lè l vle. Men gen de kondisyon, gen de prensip. Sa di ke fòk gen yon rezon preyalab ki di yon sant dwe fèmen. Trè souvan, nan sant yo, yo di konn gen de bagay dwòl k ap fèt. Si w remake yon bagay k ap fèt nan yon sant, se yon bagay ki anòmal, se devwa byennèt sosyal pou l entèveni e konvoke moun sa a. E moun sa a kapab reponn lajistis de sa ke l fè, si gen repwòch. Men, yon moun pa ka vin fèmen yon sant paske l leve yon jou, l vle fèmen yon sant paske li pa vle wè pastè Monjera, pastè Monjera pa zanmi l, oubyen pastè Monjera gen dòt bagay ke Bondye ap fè avè l nan kominote a. Alò, èske gen plizyè ka denspeksyon ki te fèt deja o nivo de òfelina? Wi. Men kisa yo te jwenn nan ka, nan enspeksyon sa yo? Bon, yo pako janm repwoche m de anyen, sèlman yo te di yo te bezwen jwenn dosye yo disponib. De fwa yo vini, mwen m pa t la a madanm mwen, pou ke nou te kapab chita avèk yo, paske nou pa t konn si y ap vini, paske gen lòt moun nan sant lan. Donk, dènyèman yo vini, nou ba yo tout dosye. Men nòmalman, jodi a, yo te gen atant pou mennen tout paran. Mennen paran yo, men lè paran yo mande yo poukisa sant la ap fèmen yo pa ka di, donk definitivman se konsa sa fini. Mwen m pa ka pran chay la pou kò m, men a timoun yo lage a san oken sekou paske mwen menm m oblije pa ka pran responsablite a sèl, m mande leta ayisyen pou di w mo nan sitiyasyon sant sa a. Alò gen anpil òfelina ki arive fèmen, donk pa rapò avèk ansanm de pwoblèm oubyen m kapab di movèz jesyon ki konn ap fèt ladan yo. Nou menm pa bò isit la, kòman nou trete timoun yo? Bon, mwen menm, m kapab temwaye pou tèt mwen, de pa de responsablite pa m. Timoun yo ka temwaye pou tèt yo, kominote a ka temwaye pou sa. Sa di mwen menm, m pa ka defann timoun yo nan sans ke mwen byen trete yo, se yo k konnen èske yo jwenn bon tretman. Men, de ki laj ou pran yo? Katran. Katran, uitan, epi gen de timoun ki gen dizuitan ki ta dwe pa nan sant lan. Lefètke yo gen avni yo, yo vin lekòl ta, nou kontinye ede yo. Gen ki fè medsin, gen ki fè agwonomi, gen ki fè jeni, gen ki fè diplomasi, gen ki fè dot, gen ki pral nan enfimyè. Sa se de timoun ke n ap leve pou la kominote e pou le peyi. E depi kilè òfelina ap fonksyone, pastè? Depi 2008 nou la, n ap bay sèvis nan kominote a, nou pa sèlman evre nan òfelina, nou evre avèk kominote a tou, nou konstwi kay pou malèrèz ki pa kapab, nou bay lòt sipò, nou ede moun, anpil moun nan lari a, nou mete yo fè komès, nou bay sipò, nou ede moun nan tout nivo ke n kapab, paske nou se yon pastè, nou pa yon vakabon, nou pa yon pastè k ap fè vakabon, men nou se yon pastè k ap ede, e n fè l de tou kè. jodi a, IBES pa repwoche nou de anyen, yo pa jwenn anyen. Jiska mentnan, si gon moun ki konnen gon repwòch, ke yo di l la. Pastè, lè nou ap swiv, èske ou gen timoun ki soti, ann di, pi lwen, ann di pi lwen ke vil Okay, pi lwen ke Kanperen, èske gen timoun ki soti lwen? Majorite timoun yo, se timoun ki soti trè lwen. Tibiwon, Lèzanglè, Aken, e Bomon. Se timoun ki soti trè lwen. Ce sont des génies, tèlman timoun sa entèlijan. Anpil timoun sa pa t al lekòl ditou, e la m fè lekòl pou y al lekòl. Gen anpil ki an filo, gen anpil ki an NS 1, NS 2, NS 4, gen anpil ki an inivèsite. Se yon pakèt jeni ke n ap leve. Konprann? Pastè, ki jan w santi w lè w wè kominote a kanpe avè w, paran yo kanpe avè w, moun k ap travay kanpe avè w, e ou menm ou te nan yon eta kote ke sa pa t vrèman, ou te vrèman tris pou te wè ou ta pral separe avèk timoun yo, e kounye a w wè tout moun kanpe avè w, timoun yo kanpe avè w, kouman w santi w kounye a la, pastè? M ka tou separe ak timoun yo, paske timoun yo fò yo fè vi yo. Men m vle timoun yo soti la an moun. M vle timoun yo soti la kòm sitwayen. Lè m wè nan lari a pou m pa pè yo. Lè mwen nan lari a pou m ka wè se pitit mwen m leve e m wè se son de moun ke m ka fè konfyans lè m wè yo. Pastè m tap tande, paske m tap pase talè a, map tande yon moun kap di kòman madan pas li trete timoun yo tankou pitit li, e pote bout sak tou sa, fè jaden, fè yon pakèt aktivite, al nan mache, li sipòte timoun yo tankou yon manman pastè. Kijan w wè, èske sa pa deranje fwaye a, lè w gade pou w wè madanm ou li menm li Lap leve 47 timoun. Kòman ou konsevwa sa pastè? Kèk fwa m wont madanm mwen pou efò ke lap fè. M sonje an 2010, 11 je kwa, mwen ak madanm mwen nap fè kamyonèt pandan 4 mwa. Paske òfelinat la pral fèmen pou n ba timoun yo manje. Nou pat janm voye yo ale. Map fè kamyonèt, map kondwi, madanm mwen ap ranmase kòb. M envesti nan yo. E sanm yo ye. M pa di l pap fèmen, lap fèmen selon lè nòm, selon lè prensip. Paske mwen menm se sanm ki la. Alò jodi a yo yon bagay. Pa gen timoun la, menm jan anpil sann vakabon ap kouche yo. Se de timoun ke nou leve pou ke yo vin moun demen. Lòske nou marye ak yon nèg, pou di ke nou marye yon nèg avèk yon fi, avèk yon nèg avèk yon fi ki gen sans de responsabilite e ki genyen moun ki t ap leve yo. Se sa l ye. Nou pa gen lòt bagay. E m panse gon jalouzi, m pa konn ki kote l sòti, ki fè jodi a, Byennèt sosyal, BPM, lajistis, lapolis, avèk anpil awogans, vini pou fèmen òfelina a san okenn kondisyon. Mwen, mwen vle l fèmen avèk lè kondisyon. Èske gon timoun ki pote plent pou sant lan? Èske gon paran ki pote plent lan IBES? Oubyen èske gen yon moun nan kominote a ki pote plent? Sa m vle konnen l. Tout lè fwa ke genyen l, mwen, mwen prè pou m reponn kesyon lajistis si se mwen. E si se yon anplwaye, m ap mete anplwaye disponib a lajistis de sa ke l repwoche. Sa vle di pastè, lavi nòmal pral rekòmanse nan sant lan nòmalman. Pandan lavi pral rekòmanse, n ap mande Byennèt Sosyal de konsè avèk santral pou yo kapab vin rechita avè m kòm moun pou timoun sa yo, pou n konn kòman yo pral soti nan sant lan, pou yo soti kòm de sitwayen men pa kòm de vagabon. Polisye yo frape. Yo t ap fèmen l se vre, men ki kote yo te pral ak timoun sa yo aprè? Bon, jiska mentnan, m pa t gen okenn kondisyon avèk kote yo pral avè yo. Sèlman m te konnen paran yo ap vini pou reklame pitit yo. Men paran yo te la, lòske yo rele paran yo, paran yo twouve ke se yon abi, yo pa, paran yo di pou yo pran timoun yo, fò yo konn pou ki rezon sant la fèmen. Yo pa vle di, sa vin tounen yon manifestasyon. Donk, se konsa sa fini. E sa fè m envite Leta ayisyen pou ban m sipò nan moman sa paske m santi m sèl, paske gen menas sou lavi m. Paske yo di ke tout fason yo ka manje manyòk anmè. Yo di ke tout fason ke yo ka manje manyòk anmè. M pa konn sa sa vle di, men m vle konprann sa. Pastè, nou panse lè yon moun fè w menas konsa, pastè, ou menm panse gen de demach ke w pral antreprann? Wi, wi, paske mwen konsilte tout ekip mwen, paske mwen se kolonèl sa yo rele chaple entènasyonal e direktè nasyonal pou le peyi. E nou se asistan direktè BSAP dan le sid, nou se kòdonatè El Shaddai, nou se trezorye la Ligue des Pasteurs du Sud, nou se vis prezidan Lig Labòd, nou se manm Federasyon Pwotestan. Nou pa yon vakabon. E si m te yon vakabon, moun sa pa t ap pran m pami yo. Ok? M pa yon vakabon. M se yon responsab, m se yon moun ki pran responsabilite pou m fè sa Labib mande. Labib di m ke gen 3 bagay pou m pa neglije. Se vèv, se òfelen, se etranje. Se sa k fè nou la. Nou pa la pou n fè lajan. Nou la pou n pran swen moun ki an difikilte. Sa e santiman pou fè sa, santiman. Mèsi pastè. Son papa pou fè sa. Mèsi. Mwen menm, m pa ta renmen pou sant lan fèmen paske mwen menm m gen 2 timoun, m pa gen moun ki pou ede m. M rete avèk yon nèg, li pa ede m avè yo. Se òfelina ki ede m avè yo, m byen kontan. Si òfelina pa ta fèmen, m ta byen kontan pou l pa ta fèmen. E m pa ta renmen òfelina fèmen poutèt timoun mwen, paske e nan lari m pral lakay. Konbyen timoun ou gen? M gen youn, m te gen youn m bay manmi Claude paske l pa lanmou. Paske m bay youn kay moun, apre sa m bay youn. E lè òfelina pran timoun sa yo nan men w, kisa ou menm ou fè pou timoun sa yo? Èske ou pote manje pou yo? Èske ou peye lekòl pou yo? Kisa? Non, anyen, m pa bay anyen ditou. Paske mwen menm m pa responsab timoun yo anyen. Lè m pote, gen defwa m konn pote, le mwa desanm m konn pote yon bagay pou timoun yo, timoun yo pa vle pran l nan men m paske yo di yo pa gen pwoblèm manje. Sa vle di timoun yo alèz la? Wi, alèz. Timoun yo pa janm pote w plent, yo pa janm di manman anyen, yo kontan? Non, yo pa janm pote m plent anyen ditou. Mwen menm e nan lari a m ye, m ap fè lesiv pou m ede yo, m pa gen moun k ap ede m. Mèsi. Lina Beauberger, nou konnen ke li genyen, ann di, anpil depatman ki disponib pou pran swen timoun yo. Nou avèk enfimyè sant lan. Enfimyè a sant lan, nou te wè Byennèt Sosyal te debake nan espas la, e swadizan li ta pral fèmen li. Men ou menm, sa sa t ap di pou ou, lè pa egzanp ou pa nan travay ankò, sant fèmen timoun yo ale? Bon, fèmen òfelina se yon gwo deriv li ye, ni pou mwen, ni pou fanmi m, ni pou timoun yo. Paske timoun yo, m gen yon gwo atachman ansanm avè yo. Lage yo nan lari, m gen zantray matènèl pou m wè timoun 4 an, 5 an ki lage nan lari, yo pa gen pèsòn. Mwen menm m abitye avè yo. Lè m wè yo nan lari, m pa gen anyen m ba yo, sa se yon gwo deriv li ye pou mwen, sa ap fè m mal anpil. Fèmen òfelina pa bon ni pou timoun yo, ni pou mwen. Ok, mèsi.